Videyo. Nou pa bezwen pè pou moun wè nou. N ap goumen, n ap goumen. Kòman? Mesye, nou mesye! Nou di m sa vyen kote m kanpe a la, m pare pou sa vyen. Yeah, sa se revolisyonè yo sa. Se ti mesye k ap batay pou libere pèp la nan depatman Latibonit la. Ou mèt pale. Ya, pèp mwen, moun ki pa t konnen. Sa se Brother Jeans. Men towo a, men bèt move a, sa se kanal. Mezanmi. Ya, se mwen, sa se mwen Brother Jeans lan. Mezanmi, se Pèp mwen, respè pou tout moun ki pa t konnen. Se Segi kanal te rete. M t avèk yon fanm ki te rele la Belle Vitrine. Zòn nan e zòn mwen li ye. Sa ban m pwoblèm lè m ap tande mizè nou bò isi a, koz yon sèl nèg ki panike yon zòn. M te anvi vin jwenn nou lontan, men se pèp pa m nan ki pa vle m sòti. Paske espwa pèp te di nou e sou mwen l branche. Men m vin wè bagay la twòp. E m ap voye sa bay lemond antye tou. Odma, sa m ta swete w, bandi pa konn fin rayi bandi vre. Fò konn kilè pou repliye, fò konn kilè pou atake zanmi m. Batay la p ap bon pou ou. Zanmi, batay la p ap bon pou ou ti Odma. Sa m ta pèmèt ou frè m. Frè bandi parèy mwen, kòm m pa yon bandi, m se yon revolisyonè. M ta mande w pou repliye zanmi m. Si w renmen sa vyen, repliye zanmi m. Ok, pase len ka bezwen lòt demen, ou pa konn si Ayiti ba al nan goumen. Ok, zanmi m nan, jan bagay yo ye la, moun Latibonit pa ka pran ankò. Goumen an pa goumen Jan Deni, li pa goumen bò isi a sèlman. Se tout Latibonit l ap teworize. Machandiz nou pa ka vann kò tou. Ti Odma repliye nou zanmi m. Ya, pèp la li lè, li lè pou revòlte. M ap di sètase, dayè pèp la pa ka.